E jan m te di nou deja, gen yon gran konsè k ap fèt jodi a, Las Americas. Atis envite ki sòti egzakteman New York, ki se Blanc Rosiny Deonette. Nou wè kiyès ki bò kote Blanc, Madanm Blanc, e Odeline, e vwa Odeline pa twò bon. Blanc, kisa ou pote pou nou jodi a nan konsè w lan? M pote pou nou moun, pèp TikTok yo renmen m anpil tou. M renmen moun yo tou. E pa TikTok ki te la anvan, e kowona ki te la anvan, e kowona ki te la anvan. E kowona ki te la anvan, anvan, e pa TikTok non, entènèt. Li, TikTok, ba sa, ba nan bouch la te la anvan, avan entènèt. Mas la, wi. Koulye a, moun yo menm vin a lòt bagay, koulye a, bagay sa ap mennen nan YouTube la. Ok. Blanc, kòman pèfòmans lan ap ye jodi a nan konsè lan? Konsè a? M ap rive la, m ap danse kòt mwen. Konsè sa, m pa konnen te kraze l ap kraze, m pa konnen. Oh, w ap kraze konsè a? E madanm nan? Madanm nan ap la tou, wi. Madanm nan ap la tou? Wi. Jodi a ou vini e... E jodi a m antre. Wi. E madanm nan ki te al chèche w èpòt? Wi. E kòman akèy la te ye? Ba yo te byen. Avyon an te pa bon. Avyon an te kanpe, manke fè aksidan. E kòman avyon an fè manke fè aksidan? Mak te la, Mak te la tou. Mak te la tou, nan avyon an. E kisa avyon te gen menm ki fè l te manke? Avyon an, danse, danse, ap danse, l ap souke. Èske pandan avyon an t ap dekole oubyen anlè? Desann ap desann. Ah, pandan l ap desann. Wi, li manke fè aksidan. Men ou te mande pou pa avyon pran dife avèk. Wi, e si l pa t mennen m, koulye a. Koulye a, e si li te di m bagay sa a, si li vini, an mesye te rele Cyril, misye konnen. Wi, Cyril vini, li pa fòt pa bon, si li te di m sa. Koulye a m di si li pa, e pa fòt mwen, m te joure a. Misye gen yon kosim, kosim nan te twòp pou li. Wi. Vant li gwo tou, vant li gwo tou. E paw la m wè ou trè sexy nan. Nan pa m nan, pa m nan bon. Wi. Blanc, mwen bay pwoblèm. Misye antre, misye poko antre. Cyril poko antre. Cyril ap antre jodi a oubyen demen? M pa konnen kilè l ap antre. Wi. Ah, ok, ok. E aswè a, w ap dòmi ansanm avèk Odeline oubyen chak moun ap on bò? Wi, m ap dòmi avè l, wi. Sa w pral fè, Blanc? M pa konnen non. Fò sa m pa ka pale. Kòman fè pa ka pale? Non, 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 non. Fò pale, Blanc. Non. Fò pale. W ap manyen? M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Kòman w fè pa konnen? Bon, madanm. M pa konnen. W ap manyen, Blanc? Non. E Rodeline? M pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. E Rodeline ap pale, m pa konnen. M pa konnen. E konbyen tan w genyen depi w pa wè Rodeline, Blanc? Hein? E konbyen mwa w genyen? M fè 6 mwa m pa wè avè l. Ah, ben, aswè w pral tete. W pral tete. Hein? Men mete mikwo. Kite Jouda, pèp yo, pèp yo, pèp yo, kite Jouda, kite Jouda, pèp yo. Sa vle di, e Jouda nou ye, Blanc? E konsa chante, e konsa chante a di. Blanc, m wè medam yo ap ba w anpil pwoblèm sou rezo, m wè kote w ap danse avèk yon dam, dam nan ap danse avè w. Wi. Odeline te wè videyo sa, kisa Odeline te di w? Dam nan t ap pwenti dèyè l sou. Dam nan? M di madanm nan sa, madanm nan pa di, madanm nan pa di anyen. Madanm nan kontan, madanm Madanm nan pa di anyen, madanm nan di pa kole avè, pa fè foto a moun, pa manyen kouch moun, pa manyen kouch moun nan. Kouch sa pa, pa manyen kouch fanm nan. Fanm sa pa konnen non, an grimèl fanm nan ye. Fanm nan, enhen. No! New York li ye. An New York li ye? Wi. Ah, ok. Men èske lè Odeline di w piga w manyen kwis e lòt fi ou pa janm fè sa? Non, m pa fè sa. M pa fè sa. Yo man di, lòt ti sè m genyen an, lòt ti sè a di ke sa, zanmi m yo ye, moun yo di fè foto avè l pa kipe, lòt ti sè m yo di pa kipe Liline. Non men, se atis ou ye, yo sipoze fè foto avè w. Wi. Men Odeline pa fè jalou, jalou ankò. Wi. Li toujou fè jalou? Wi. Non, mwen m pa fè foto a moun ankò. M pa fè foto a moun ankò. Li pa vle. Ah, Odeline pa vle? Non. Oh, ok. Ebyen, Odeline, wi. Odeline, poukisa ou pa vle e blan fè foto avèk fanatik li yo? Bon, m ap di bonswa tout fanatik yo, kòm nou wè m pran kòl, vwa m pa bon. M pa di pou l pa fè foto ak moun. Mwen di l pa sipoze ap fè foto avèk yon moun pou l bo moun nan tankou se madanm li, epi tou pou l ap foure men l nan kwis moun nan. Se sa m di. M pa di l pa fè foto. Blan s on star, blan s on sipèsta li ye, l ka fè foto ak nenpòt moun. Men, lalwa pa m nan, m pa dakò pou l mete men l nan kwis moun nan. Sa pa bèl. Men ou te konn wè l ap mete men nan kwis medam yo deja? Yes. E konbyen fwa blan fè sa? Ah, bon, sa m pa wè se youn. Gen m pa wè. E vre blan konn fè sa vre? Non, koulye a m pa fè sa ankò. Koulye a madanm pa vle fè m sa. M pa fè sa ankò. Wi, m pa fè sa ankò. Hein? Wi, m pa fè sa ankò. Enben, Odeline pran la. Wi. Li pran? Enben, reziye w blan. Ou chanje pou madanm ou? Wi. Enben, felisitasyon. Ok, se byen. E, oh. E Odeline, Odeline se yon bèl grenn dam. Lè m wè Odeline m sezi. Wè, dèfwa kamera yo konn bay manti, dèfwa kamera yo bay verite, men la, kamera yo te konn bay manti. Lè m wè Odeline, m ap gad Odeline, se yon bèl, se yon bèl grenn dam. Blan konn chwazi, blan konn fè chwa. Ou chwazi yon bèl grenn fanm wi, blan. Wi. Mwen renmen madanm nan, m pa konnen, mwen renmen madanm nan, m pa konnen, mwen renmen Liline, Liline di ke pa manyen kouch moun yo, de moun yo pa rele polis pou mwen, e sa l te, e sa l konn di m. Koulye a m pa manyen moun yo ankò, madanm mwen renmen m, mwen renmen madanm mwen tou. Ou oblije mache sou lòd madanm ou paske ou renmen madanm ou. Wi, m gen anpil zanmi, m gen anpil zanmi, m gen anpil zanmi nan entènèt la, di zanmi m. Koulye a, tout moun yo di zanmi m. Koulye a, e si te ale nan ti fèt, e nèg la gen ankò, m bliye non l. E si te ale nan fèt li, nèg la te la, wi, ou konnen nèg la, wi. Kiyès? No, nèg ki ka chante. Hein? Wi, Toto, wi. E pa Toto, non? Hein. Toto, e moun bal li ye, hein, hein. No, m bliye non. M bliye non moun nan. Wi. Koulye a, si w t ap voye yon misyon pou moun yo, kisa w t ap di? Pou mesye yo k ap fè foto avèk dam yo k pa madanm yo, kisa w t ap di yo? Kisa w t ap di moun sa yo? Moun sa yo, lè moun yo pa madanm, m pa ka di anyen. E bèl ti madanm, e bèl ti madanm, m pa ka di anyen. Men aswè a la, ou pral tete, wi, blan. Hein? Ou pral tete aswè a, ou pral bwè lèt, wi. E sigarèt mwen, e alimèt mwen, e m ba ou. E alimèt mwen, e sigarèt mwen, e m ba ou. Sa vle di aswè ou pral fimen, ou pral pran kèk paf. Enben, Odeline gen pwoblèm aswè a, wi, blan. E vre? La, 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 wi. la tou. Non, lè m di w pwoblèm, e sou kabann nan, ou menm avè l, wi. M pa konnen non. Kòman w fè pa konnen blan? Men se madanm ou blan. Si w pa konnen kiyès k ap konnen pou ou? Pawòl sa m pa ka fè moun, fè moun nan tè mèt konnen bagay sa yo. Mwen, Liline pa vle, Liline pa vle kite moun yo konn afè l. Antouka la blan, m panse lè w sòti nan konsè lan, w ap vrèman fatige. Petèt demen ou ka fè yon ti tete. Hein? Antouka. Ok. Antouka. E, blan, e nou pral deplase, nou pral nan konsè lan, fòk ou priye pou nou. Ou ale nan konsè a tou? Wi, ou pa ale. Wi. Priye nou. Letènèl, men pitit ou nan men w, men pèp la nan men w, men frè a nan men w, Letènèl, men madanm, m pa konnen te madanm ni m pa konnen. Men nan men w, Letènèl, men tout moun yo nan men, men tout moun yo nan men w, men frè a nan men w, Letènèl, men de frè yo nan men w, Mak nan men w, lòt frè a nan men w, Letènèl. Misye ti fè m kado fò. Ey, m bliye sa wi. E misye ki fè m gade fòm nan. Non, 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 talè kite m ba ou. E misye ki fè m gade fòm nan anvan. Wi. M te bliye sa. E misye ki fè m gade fòm nan. E misye. E, li, e, yo menm di tenis la bon, yo menm. E sini, yo menm di tenis la bon, e vre? Mwen m sou li a nou. Letènèl, men pitit ou nan men w, men Sini nan men w, men frè a nan men w, Letènèl, men Jewomèn nan men w, men madanm mwen nan men w, manman m New York, men manman m nan men w tou, Letènèl, men frè a nan men w la ale nan konsè a tout madanm ni, Letènèl, men l nan men w tou, Letènèl, men tout moun yo nan men w, men mèt konsè a nan men w, Letènèl, mèt konsè a nan men w, Letènèl, men l nan men w, Letènèl, e zanmi Sini l ye, men li menm l ap fè konsè a, Letènèl, men l nan men w, Etènèl, men pitit ou nan men w, men tout moun yo nan men w, Letènèl, grann Bondye avè nou. Amèn. Wi. Yeah, e jan nou sot tande la, se Blan ki t ap fè priyè final la pou nou. E nou pral deplase talè konsa. E patwon, se ou menm chita la, chita la. Ou pral di nou de ki prevyen, de ki mannigans ou te arive bay Blan fanm sa. Kòman ou te arive bay Blan fanm sa? Bon. Nou di bonjou, bonswa e tout fanatik Koze Pèp la ki ap swiv nou e depi Sendomeng, e Las Americas, e nou te arive bay blan e. Blan, ou pa bezwen pè, fi a pa prale, li la, li la. Li la, li la. E bon, nou te arive bay blan fanm nan, se paske nou te rete yon bon jou epi nou gen pastè Rossini ki rele m, li di Joachim, ou konnen patnè m ou ye, zanmi m ou ye, m gen frè m blan k ap vin Sendomeng, m bezwen pou chache yon bèl fanm pou blan, pase blan se gran frè m, fò m fè blan kontan, fò m fè l plezi. E pastè Rossini di Joachim, èske w kapab chache yon bèl grenn fanm pou blan? M di bon, pastè pa gen pwoblèm, mwen isi a lontan, e m fè anpil eksperyans, m gen anpil moun m rekonèt, e m kapab, m ap chèche. Ok. Epi m di pastè wi, m ap chèche epi tou pandan mwen ap mache konsa, men m te konn fè taksi avan, ou konprann, m te gon bon nonb de tan m konn pote Odeline sou moto lè m konn fè taksi moto, men m te vin kite taksi moto, m te vin ap travay, e men bon, bon chans pou mwen epi pou blan, pou Odeline tou, pandan m pran moto m di ok m lakay la m lib m p ap fè anyen. M al kanpe kote m konn ap fè taksi a, m pase bò mache a epi m wè Rodeline ki t ap sot fè acha. Epi menm kote a, mwen di, O, ou pa bezwen moto pou al lakay ou? Li di, O, dat m pa wè w, bagay. M di, non, m la. Epi nou kòmanse pale, m depoze l lakay li. Epi pandan m rive lakay li, mwen fè l pwopozisyon an, epi li aksepte. M eksplike l nòmal, èske l konn wè blan, èske l konn pastè Rossini, li di m wi, l konnen, l pa gen pwoblèm. M eksplike l nòmal kòman blan ye, blan s on atis, s on sipèsta, si l p ap gen pwoblèm pou li afiche l sou YouTube la, vrèman li di m p ap gen pwoblèm, li dakò, li aksepte, e li demontre sa tou, e ak tout kè l. E sa k fè m pi kontan, Sa k ban m plis konfyans, malgre gen anpil fanatik, gen anpil youtubè ki ap fè anpil kòmantè de relasyon Blanc avèk Rodeline. Se sèl bagay ki ban m plis fòs, se lè pastè Osini te poze Rodeline kesyon, li te di l poukisa l renmen Blanc. Mezanmi, m p ap bay repons la non, men gen anpil moun ki te deja tande repons la. Men madan Blanc la, men Blanc la. Lè pastè Osini te di w poukisa w renmen Blanc, kisa w te di, ki repons ke w te bay? Ou konnen vwa m pa twò bon. Vwa l pa twò bon, mezanmi. Vwa l pa twò bon e m kwè repons lan se li te di se menm jan li te fè yon pitit ki te premati, yon pitit ke li te fè avan lè. Si kèlkeswa jan pitit la ye, l ap renmen l, l ap vle l nenpòt jan sa ye, ou konprann, se konsa l renmen Blanc. Repons sa te, gade, lè m tande repons sa, m di, waw! Ki kote Rodeline jwenn a repons sa? Kote epi nòmalman se jan se konsa l fè l li toujou renmen blan li toujou bal love malgre gen anpil moun sou youtube la ki ap fè kòmantè ki di non ou kwè l renmen l sa se pawòl pa yo ou konprann e Rodeline demontre l renmen blan e jiskaprezan la y ap byen jwe y ap byen mache tout mes félicitations blan ou konprann e m felisite Rodeline anpil tou e jiskaprezan la ki pa fè m pran wont paske Aprè Bondye se mwen ki fè chwa a. Ya li kenbe pwomès li e m konnen jan l kòmanse a l ap fini konsa tout moun k ap fè move kòmantè yo tout ap wont e relasyon an ap kontinye e l ap fini nòmal. E talè konsa blan pral tete. Ou pral bwè lèt blan. Ah blan monchè. Ou pral bwè lèt blan. W ap tete. M konnen w blan. M konnen w. M konnen w ap tete blan. Poukisa w pè di l? Fò pale blan. E madanm mwen ye, madanm di m pa mete pawòl li nan, pa mete pawòl nan, pawòl li nan. Non. Respekte sa madanm nan di. M dakò 100 pousan blan. Gen kesyon ka reponn, gen kesyon pa ka reponn. Jérôme, m bezwen aplodisman pou blan, silvouplè. Silvouplè. Thank you, thank you, thank you. E mèsi anpil tout fanatik yo e m ap remèt mikwo avèk Koze Pèp la 100 pousan. E vwala nou sot tande e sitwayen sa ki e Joachim ki te pwete bon bay blan fanm nan. Lè l te e rive sou pawòl la avèk Odeline kòmsi e se yon bagay Odeline t ap tann. Se yon tè sèch k ap tann lapli. Odeline te pran e pawòl la, pwopozisyon avèk de bwa louvri. E pou Joachim li te panse se blag, men e lè Odeline vin nan verite a, blan nan vin nan verite a, li wè tout bagay ap mache jiska mentnan m ap pale avèk nou la 100 pou 100. E m sot di nou sa deja. E sa nou te panse de Odeline nan se pa sa. Nou te panse Odeline se yon lèd fanm. Jodi a, je koze pèp la ba li. M wè kiyès ki adwat mwen la, dèyè do m la. Se Odeline, se pa nenpòt ki fanm ki la. E chak nèg ta sipoze gen yon fanm tankou Odeline. Tankou Odeline. Blan, talè konsa, apre konsè lan, e blan fatige, men m konnen blan ap tete kanmenm. Menm lè blan pa tete, blan ap manyen. M konnen blan cho, m konnen blan cho. Antouka, blan, e nou pral ale la, e nou pral deplase, e n ap di mèsi a chak moun ki te pran tan yo, pasyans yo, ki t ap tande e gade nou. E talè nou pral live nan konsè lan avèk atis envite a ki sòti egzakteman New York e ki akonpanye avèk Rossini, Marc e plizyè manm nan fanmi lan ki vin nan konsè lan. E pita, Blan pral kraze konsè lan jan nou sot di, jan nou sot tande l di a. E plis detay, a plis.